Mezanmi bonjou, bonjou fan mwen yo. Donk YouTube elimine chanèl YouTube Izo a. Donk Izo te gentan gen konbyen mil, 1 milyon moun k ap swiv li. Donk kounye a nou p ap swiv Izo ankò e menm 1000 nan nou, nou kapab ay swiv mwen sou chanèl yo rele teknoloji a. Donk nou p ap pèdi sa. Donk si nou pa swiv Izo ankò, sa vle di fòk nou gon moun n ap swiv. Donk pase sou chanèl, gade sou akote pwofil TikTok mwen an. E n ap wè lyen, n ap wè link YouTube mwen an. Rantre ladan al abòne. Donk sou chanèl sa, se pa betiz n ap jwenn, ni bagay k ap pale ak, k ap pale de zam, eksetera, ni bagay k ap denigre fi, eksetera. N ap jwenn bon bagay. Se kijan ou menm ou kapab enstale yon WhatsApp pou tèt ou san ou pa bezwen peye yon moun. Se sa w ap jwenn sou chanèl mwen an. Kijan w kapab enstale Facebook ou, Instagram ou, Messenger, eksetera. San ou pa bezwen peye yon bòs pou fè sa, bro. Donk se sa w ap jwenn sou chanèl mwen an. E kijan w kapab chanje koulè. Kache yon kontak WhatsApp ou genyen, konsa pou madanm ou oubyen mennaj ou pa wè kontak sa. Ou kapab gen kontak la lè w kache l sou WhatsApp ou, moun pa wè l. Donk se bagay sa yo ki gen sou chanèl yo rele teknoloji a, se bagay sa yo w ap jwenn. Epi gen distraksyon tou, ou kapab ri. Donk pandan m pral, m ap fin lage videyo sa la, rantre sou, w ap gade sou ikoni TikTok mwen, rantre sou chanèl YouTube mwen, ay ban m love la. Menm 500 nan moun Izo yo, nou rantre, ay ban m love la sou chanèl la, n ap jwenn bon bagay k ap bon pou nou. Mèsi anpil, m ap tann nou, m konnen pita la m ap jwenn abòne sa yo, paske nou p ap swiv Izo ankò. Donk YouTube enpeche sa, kounye a nou pral swiv Yolin Teknoloji. Mèsi anpil, bye bye.